Si w bezwen reyalize lavi w, aplike sa yo. Aprann fè silans. Pa bay moun plan w. Chwazi ekip ou. Respekte prensip lavi a. Pa eksplike tout moun rèv ou. Si w bezwen plenyen, fè sa ak pwòp tèt ou. Mete moun ki gen objektif nan antouraj ou. Pa janm blo moun nan lavi w. Pa janm fè sa. Pa pèdi tan nan bagay ki pap ofri w anyen. Pa chita ranse tout lasent jounen. Medite, mande gran achitèk lan ak lanati pou yo fè rès bagay yo avè w. Rete fokis sou pwòp tèt ou. Rete fokis sou rèv ou. Pa fokis sou bagay ki pap itil ou anyen. Si toutfwa ou ta renmen ankouraje m, ale sou YouTube, tape Actrice Marlie, abòne epi pataje, kite yon bèl ti kòmantè pou mwen. W ap ka wè tout bèl videyo mwen gen sou paj mwen yo. Epi avan m ale, m ap fè nou konnen Bob Langue de Boeuf ki di lang dous gen yon show ki pral vin sou beton an la, Kaka Kalba Show, se show dè show, se show ki pral moutre w jan lang bon, lang dous, yo di w cho, Kaka Kalbas ap fè w poze w tande, alon lang manman, lang ou dous tout bon wi.